ak dezòd tout kalite ki te genyen nan mouvman manifestasyon yo nan jou ki sot pase yo la. Yon sitiyasyon kote te gen plizyè lese frape ak lapolis. Mete anplis zak kraze brize sou byen leta ak prive moun. Ministè a konstate epi regrèt konte yon valè moun ki viktim dirèkteman oswa akoz konsekans mouvman panik yo te gen nan tout lari a. Kote mouvman sa yo te kòmanse sanble tèt koupe ak batay lageriya k ap gaye pou fè tout moun andedan peyi a pè. Pandan li gen responsabilite pou kenbe estabilite epi jere sekirite ak lòt enstitisyon leta anndan peyi a, Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo fè konnen li p ap tolere mòd aksyon sa yo ki reprezante gwo menas pou sekirite nasyon an. Nou rekonèt tout sitwayen ak gwoup òganize nan sosyete a gen dwa fè mouvman pwotestasyon san vyolans. Konsa tou, n ap bay yon pinga bay moun k ap òganize mouvman chire pit sa yo ki pa respekte lalwa epi k ap sèvi ak vyolans mete sou menas ak laperèz nan pase anba pye dwa ak libète tout lòt moun ak gwoup moun ki pa mache nan mouvman yo. Nan sans sa a, kèlkeswa sitwayen, m ap byen di, kèlkeswa sitwayen yo ta jwenn ki koupab nan fè mòd aksyon sa yo, briganday sa yo ak menas sa yo, y ap gen pou reponn pou zak yo devan lajistis. Pou n fini, fòs lòd yo gen responsabilite tou pou kwape tout mouvman oswa manifestasyon ki ta dwe pasifik, men ki ta chavire an mouvman pou lage enstabilite politik nan peyi a. Premye minis la peyi a, Ekselans Mèt Jean Henry Céant, deja pase lòd pou tout branch nan Leta a ki konsène nan zafè sekirite yo pran responsabilite yo nan sans sa a. Konsa, Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo deja pran e ap kontinye pran tout dispozisyon ki nesesè pou akonpaye popilasyon an nan tout aktivite li chak jou. La a nou vle pale de komès, lekòl, tout sèvis leta yo ap reprann aktivite yo nòmalman demen, paske lapolis ap la pou asire sekirite jisteman tout moun sa yo. Dwa pou manifeste chita nan konstitisyon an, men li pa ka pi fò pase manman lwa peyi a. Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo ap mande tout moun. Re sa komisarya, paske komisarya se yon refij li ye, se refij pa w, se refij pa m, se refij pa nou tout. Si n gon pwoblèm, nou pa ka rive kou nèg dèske l anndan yon komisarya pou w janbe antre anndan w al pou komisarya. W ap vole mi yon komisarya pou pase sou tèt yon komisarya, sa pa admisib. Selon ou menm, e aprè sa k pase a, ou denonse konpòtman popilasyon an? E vice versa, se tou lè de gen ti pwoblèm lan. Si te gen lòd nan tout bagay, sa pa t ap rive. Si te gen estrikti ki pèmèt ke moun nan, anvan l antre avèk sa l antre a, te gon baryè pou l te pase devan dwanye, pou dwanye an kanalize l, pou l te pran pèsevwa taks lan, li t ap fèt byen. Se poutèt sa m di w, lòd la fò n mete l, fò n mete l ni nan pou popilasyon, ni sou fwontyè a, ni nan ladwàn, e nou menm osi, nou deplwaye sa k rive dan komisarya la. Paske sa pa nòmal, sa pa nòmal lè w rive w ap kraze yon komisarya konsa. W ap kraze w antre pran boule yon komisarya, sa se pa bon. E pa deplwaye, se pa deplwaye m deplwaye pou pèp la non. Sèl bagay mwen di, mwen di ke mwen menm mwen pa renmen sa k rive an, paske fò w respekte leta, fò w respekte lapolis. Ou pa kapab boule lapolis, w ap boule dwanye, li pa posib. Pèp la se mwen, se pèp la k voye m la, men kanmenm fò w respekte sa nou genyen, aki nou genyen, deja genyen yo. Mèsi. Alò, wè, selon pwotokòl la, chèf la e nan mitan pou l ta ye. Wi. Men, kòm pòtpawòl la pa ka. Pòtpawòl la pa ka. Akote. Akonpaye. Alò, nan kad sikonstans la. Non, yo akonpaye. Wi, se vwala, vwala. Chak lè l pale, l ap gen tandans pou l di de bagay ki diferan. Non, non, m pa pale. Yon sèl fwa m ap pale. Non, se yon sèl fwa m ap pale. Non, kominikasyon pa fèt konsa, monchè. La, pou nou kapab fè le pwen sou ansanm devenman ki te kòmanse dewoule depi yè maten nan ozanviwon de 8 è 30, kote gen yon machin ki te refize a yon kontwòl dwanye e ta pral gen altèkasyon ant moun ki te nan zòn nan e chofè machin sa a avèk de dwanye ki te tyen aske fòk yo te soumèt machin sa a de kontwòl de dwàn. Ensidan sa a, trè malerezman, pral debouche sou yon katastwòf, kote pral gen echanj de tir, e ke o tèm de echanj de tir sa yo, padon, 6 moun pral pèdi lavi yo, e pami 6 moun sa yo, 4 dwanye, 2 sivil. Pa sèlman genyen pèt an vi imèn, men genyen pèt osi an tèm de dega materyèl. E yon veyikil dwanye rive ensandye, e tankou nou kapab konstate ansanm avèk m la, yon pati nan komisarya Malpas la rive brile e piye, lokal dwàn nan, nou sot konstate ansanm avè m la, li konstamman piye. E pami dwanye ki mouri yo, donk genyen de kò ki te konplètman karbonize. Donk se tou sa ke nou kapab di nou genyen an tèm de bilan pa rapò a ansanm devenman ki pase nan zòn komisarya Malpas e dwàn Malpas e ke lapolis rive genyen an tèm de bilan. Men fò m presize rapidman pou zanmi laprès yo e pou popilasyon an rive byen enbi de sitiyasyon an. Se ke se yon evenman ki kòmanse nan dwàn nan, ki rive jwenn lapolis kote l ye a. E ke dwàn nan, nou kapab konstate li gen yon distans pa rapò a komisarya a. E yon distans de 10 minit apeprè, e ke evenman kòmanse, se lè lapolis alète, se tir e dwanye yo avèk de rivren ki te nan zòn nan ki alète lapolis, ki tande bri katouch yo, e ke lapolis te an alèt, e li pran de dispozisyon, dabò pou l enfòme, pou l konn de kwa il en était, e osi pran de dispozisyon pou limite lè dega. E se konsa, dwanye yo te refijye yo nan komisarya Malpas la, e ke lapolis te pran de dispozisyon pou pwoteje vi dwanye yo, e osi pou te pwoteje vi rivren yo pou limite lè dega. Lè sitiyasyon an te kòmanse depase, paske lè polisye yo rantre ap pale avèk rivren yo pou yo ka ramne yo o kalm, men plis yo t ap pale avèk rivren yo, avèk moun yo, avèk popilasyon an, se plis popilasyon an te an kolè, paske te gen 2 moun ki te deja tonbe e sou katouch, e moun yo se moun zòn nan yo ye, e moun yo se moun ki avwazine zòn Fon Parizyen. Plis lapolis t ap ramne popilasyon o kalm, se plis te gen de moun ki t ap rele moun nan zòn yo pou kòmanse bloke zòn yo, pou anpeche ke bakòp ke lapolis t ap mande rive a tan. Kòm nou kapab konstate tou, zòn nan se yon zòn ki gen mòn sou tèt li, e anpil moun te kòmanse ap monte mòn nan tou pou ap kalonnen komisarya anba kout wòch pou limite maj de manèv ke lapolis te kapab genyen. Men malgre tou, e te gen ansanm dinite e de polis, tankou bakòp CBQ te pran dispozisyon pou l te rive, te gen BOIT, e te gen CIMO, e te gen Polifront, e ki te pran de dispozisyon pou pwoteje vi popilasyon an e osi pou pwoteje vi dwanye yo. Men nou kapab, nou menm jounalis ki rive la a, nou wè e kòman sitiyasyon an te ye nan wout ke nou pase pou nou rive la, nou wè se de wout ki te konstamman anbouteye, ki te konstamman bloke, kote yo te mete wòch, kote yo te gen de pne ki te anflame. Donk, sitiyasyon an te ekstrèmeman difisil. Lapolis t ap fè efò pou l te rive, men nou wè ki sitiyasyon ke l t ap afwonte pou l te kapab gen aksè a kote evenman t ap dewoule a. Men malgre tou, lapolis kanmenm te rive, e lè yo rive, malerezman, nan 5 dwanye ki te refijye nan komisarya a, te gen 4 ki te mouri, men bakòp ki te rive yo te kanmenm sove lavi yon dwanye e ki te, yo te pèmèt ke evakye atravè des patrouilles de la Minijust, dabò pou l t al pran swen ke ka l nesesite, answit pou l te kapab rejwenn fanmi l. Dabò, aprè tout bagay sa yo te fin rive, donk fòk lapolis, li menm bò kote pa l, li te pote yon repons. Enben, kòm repons, Lapolis nan tout zòn nan, nan tout è metwopolitèn nan, atravè de patwouy de ranfò ke y ap voye pou ranfòse zòn nan, pou kapab garanti sekirite rivren, moun k ap frekante zòn nan, etranje k ap soti nan repiblik vwazin nan, a dè fen de vizit, a dè fen de komès, pou yo kapab fè l an tout sekirite. E moun k ap soti pou al okipe de aktivite komèsyal yo, piske nou konnen zòn nan se yon zòn komèsyal, e tout è metwopolitèn nan ap vini an ranfò a Polifront ki deja nan zòn nan, k ap fè yon travay de sekirite de fwontyè, e polis lokal zòn Malpas la, ke tout polis nan è metwopolitèn nan ap gen pou yo rejwenn yo an ranfò pou yo kapab garanti sekirite moun k ap frekante zòn nan. E answit, kòmandman lapolis la pran dè dispozisyon tout swit pou pèmèt ke polisye ki afekte nan komisarya Malpas la, dabò pou repare pati ki ensandye a, e answit ranfòse kapasite imèn e kapasite materyèl e zòn nan, paske de tanzantan toujou ap gen dè jan de panik konsa nan zòn nan. Mentnan pou prevni 1 jan de panik sa yo, 2 e si yo ta rive kòman yo kapab adrese a kesyon an. E tout dispozisyon de ranfòseman sa yo ap pran, e komisarya jan m di w la pral rapidman repare, e ke pou nou kapab e reponn a evantyèlman an ka dechèk de prevansyon ta gen yon bagay konsa pou nou kapab gen yon meyè fason pou nou adrese kesyon an. Donk vwala, se ansanm de sa nou te swete e de konsè avèk lapolis front ki konstamman la, k ap fè travay e de sekirizasyon de zòn nan e ki reponn o non de komisè divizyonè Marc Justin ke laprès sètènman abitye avèk li e responsab e komisarya Malpas la, komisè prensipal Benjamin Yves Rose. Donk te pran, yo kontinye e rete an alèt pou yo kenbe popilasyon an an sekirite e vi avèk byen ki an sikilasyon pou yo kapab e fè l dan le meyè kondisyon de sekirite ke posib. E m ap rapidman di ke pami ansanm de repons ke m pa t gentan di talè a ki pote, puiske kant genyen twoub a lòd piblik, se pa sèlman lapolis antan k aktè ki entèveni pou adrese kesyon an. Donk, nan kad sitiyasyon sa ke nou sot pale la yo, genyen le parquet de la Croix-des-Bouquets ki deja fè 2 entèpelasyon, la pèsòn de Vexius Jacques e Casimir Vixon. Se 2 entèpelasyon ke de konsè avèk lapolis lokal e ke le pakè de Kwadèboukè arive fè paske imedyatman e sitiyasyon sa te rive, te gen yon ankèt ki te deklantche e lapolis jidisyè yo te alète e de konsè avèk otorite jidisyè yo te alète e anojou a dat gen 2 entèpelasyon ki fè e pa la swit n ap ka konnen e kisa ki gen ki fè anplis nan kad dosye sa. Jan m di w lan, donk, e responsab polis Fwont lan la, l ap plase yon mo nan sikonstans lan. Nou salye tout zanmi laprès yo. E nou di, nou felisite w pou kesyon an. M panse se yon kesyon ki atire atansyon pi wo otorite peyi a, patikilyèman direktè jeneral lapolis la. E se pou fè fas a jan de pwoblèm sa yo, se pou byen adrese pwoblèm sa yo ki fè gen yon nouvèl inite nan polis nasyonal la ki rele polis fwontalyè, ki genyen denominasyon Polifront ke mwen menm m ap dirije. Nou deja deplwaye plis de 120 ajan o nivo Nòdès, zòn Wanament, e direktè jeneral lapolis la ranfòse n vit. Jodi a, soti 8 janvye 2017 pou rive jodi a, nou gentan pase a 370. Se nan lide pou nou rive gen kontwòl fwontyè la, fè yon prezans ki enpozant nan zòn sa yo, patikilyèman Bèladè, Malpas e Wanament, Ansapit. Nou deja sou 3 pwen sa yo, nou sou Malpas, nou sou Wanament, nou sou Ansapit. E w ap wè gen inite espesyalize ki se CIMO ki aktyèlman Bèladè. Pou nou di w klè, enstriksyon yo bay e n ap ale darachpye pou nou rive enpoze n, enpoze n pa sèlman avèk mwayen ke nou genyen, men avèk yon kantite de moun. Pou lenstan, nou genyen nan akademi an 150 polifwont k ap fòme e ki pral vini an ranfò a estrikti sa yo ki deja egziste. On fason pou nou kapab lye teknoloji avèk moun pou nou bay yon meyè repons a pwoblèm ki lye a kriminalite òganize transnasyonal. Ou pale de kowoperasyon ou kolaborasyon dwàn polis, wi, lapolis la, mwen resevwa enstriksyon de direktè jeneral la pou n travay men dan la men avèk ladwàn. E pwoblèm ki genyen an se modus operandi. Kòman n ap opere aktyèlman, genyen avèk ladwàn, avèk limigrasyon, lapolifront ki apiye pa OIM, n ap travay sou yon modus operandi. Kòman n ap entèveni, èske ki langaj n ap genyen e pou reyaksyon yo kapab menm lè genyen pou nou fè fas a pwoblèm sa yo. Pou lenstan, o nivo de Malpas, nou genyen de polisye ki te afekte avèk lokal la, men ki pa t ap travay avèk ajan brigad yo. E m toujou rete kwè ke pwofesyonalis lapolis kapab pèmèt nou fè prevansyon de jan de sitiyasyon sa yo, sitou lè n ap travay men dan la men, nan etwat kolaborasyon lapolis avèk ladwann. Mèsi. Wi, alò, kesyon m ap poze, se Gregory Jean Philippe, Radio Télévision Caraïbes, oubyen ke Radio Télévision. Ekstrèmeman difisil. Kote mwen di w ke ajan polis ki te sou plas yo, se bwi katouch yo ki alète yo. Paske yo menm tou yo potko konnen de kwa il en était, yo pa t konn sa k te ye. E se lè yo tande bwi katouch yo, yo sòti, yo pou yo parèt, pou yo wè ki sa k genyen. Sa ke popilasyon an t ap tire, dwanye yo t ap tire. Dabò yo t ap tire pou yo te ka mete yo an sekirite, paske depi nan dwàn kote yo te soti a, popilasyon an te gentan atake yo. Donk se nan ide pou yo sove tèt yo ke yo menm yo t ap tire. E jisteman se rapò de kòdyalite sa menm ki genyen ant diferant antite enstitisyonèl yo ki fè yo konnen se la pou yo rantre. Donk se nan komisarya jisteman yo vin rantre. Se paske gen yon kòdyalite, gen yon sinèji ant enstitisyon yo. E aktyèlman anketè dcpj yo la e se aprè etid balistik e rezilta ankèt la ka pral di ki katouch ki te tire. Vwala. Dezyèmman se ke difikilte ke bakòp yo te genyen pou yo te rive, se ke nou menm nou sot fè wout la ansanm avè m, nou wè nan tout wout la ki difikilte ki te genyen, konbyen tan yo pran pou yo debare wout la, kawoutchou k ap boule, wòch, kout wòch y ap resevwa de pa e dot de popilasyon an. Donk sa koze yon reta ki fè yo pa t ka rive a tan. E malgre reta a, yo pa t ka rive a tan. Lè yo rive kanmenm, nan 5 ajan dwanye ki te refijye nan komisarya, yo refize sove yonn. Malerezman, se yon sèl yo ta ka gentan rive sove, men nou te rive sa fè sa kanmenm. Men, eskize pòtpawòl, men nan moman an, èske pa t genyen polisye nan komisarya lè ke ajan dwanye yo te refijye nan komisarya? Nou pa gen enfòmasyon sa a? E menm si efektif la li te trè minim, pa rapò a tay evenman an e pa rapò a popilasyon an, men kanmenm te gen polisye, e se polisye sa jisteman ki te la, ki te rive ebèje e ajan dwanye yo, ki te akeyi yo nan komisarya, menm si evenman pral pran anplè bokou plis konsiderab e ke evenman ki te gen pou te kouvri a, jisteman, se bakòp ki te sipoze rive a, ki te kapab fè fas a evenman ki te genyen an. E lè bakòp la te rive, malgre l te rive de fason tadiv, li te fè le minimòm ke l te ka rive fè, l te sove sa k te ka sove ankò. Pòtpawòl CENI. Responsab se sèl konpayi TNH, èske gen mezi k ap pran rapid pou aktivite yo reprann jodi a? Jisteman, sa se yon kesyon ke yon peyi pa ka rete fèmen endefiniman. E gen de mezi de non sèlman nan Malpas, e ke nou bay, kote kòmandman lapolis la bay garanti ke aktivite yo pral reprann, men osi, tankou l pran nan pi wo nivo Leta a, pou lekòl rouvri demen lendi a, lapolis bò kote pa l, l ap fè sa l gen pou l fè kòm travay, kote atravè tout estrikti depatmantal yo, ak kote atravè tout polis lokal yo, gen dè enstriksyon klèman ki pase pou ni paran timoun k ap mennen timoun yo lekòl, ni timoun ki pral lekòl, ni batiman eskolè yo pou yo sekirize, pou pèmèt ke tout timoun atravè tout peyi a al pran chemen lekòl e ke pou y al lekòl, paske se yon peyi nou genyen mezanmi, tout moun ki la, ni nou menm ki jounalis, ni nou menm ki komisè de polis, se paske a un moment de la durée, nou te chita sou ban lekòl pou nou te kapab rive sèvi sosyete a nan meyè kondisyon ke n ap sèvi l la, nan kondisyon ke nou dispoze antouka. Eben, si jodi a, nou pa bay lòt moun k ap vini yo plas, donk nou sètènman kwè ke demen nou p ap gen pèsonn ki pou di anyen pou sosyete a. Lapolis la nan nivo pa l, li lanse enstriksyon an klèman a tout responsab de jiridiksyon pou yo pran dè dispozisyon pou garanti sekirite tout batiman eskolè yo, tout elèv lekòl yo e tout paran k ap mennen timoun lekòl e brèf, tout izaje, kilswa de nati pyetòn ou motorize, k ap vake a espas piblik la pou yo fè l an sekirite. Ok PP, ann fon kite. Klèman, e li deklantche apati de yon komèsan k ap fuil pou yon kontwòl de dwàn. Se sa enfòmasyon yo ye. Alòske li ta pote de pwodui taksab e l ap fui taks dwanyè yo. Li te sou machin? Li te sou machin. E mentenan, Se yon Pathfinder. Se yon Nissan Pathfinder. E mentenan, ajan dwanye yo te tyen aske yo soumèt veyikil sa a de kontwòl. De la etan, yon diskisyon pral eklate e diskisyon sa vin gen echanj de tir. Mentenan, fòk nou trè pridan, fòk nou trè pridan, menm si gen de otorite ki di de bagay, sètènman yo te pi prè aksyon yo pase nou, men nou menm, rigè syantifik nou mande, e nou mennen de ankèt, nou fè de etid balistik pou nou pèmèt konnen dwouy nou wè yo, paske te gen echanj de tir, dakò, ant ajan dwanye yo e popilasyon an. Paske imedyatman fè a pwodui, enben gon yon grand majorite nan popilasyon ki vin senpatize l a chofè a, a un pwen tèl, gen moun ki pran katouch ki mouri, ki pa t menm nan machin nan menm. Se de moun ki te vin senpatize l avèk ajan, avèk komèsan, padon, ki te refize kontwòl dwanye yo. E mentenan, piske vin gen des echanj de tir, donk mentnan se yon etid ki pou di, enben, tèl katouch te soti nan ki zam, apati de se moman la, nou kapab bay repons lan de fason bokou pli pwenti. Alò, pòtpawòl, e dènyè kesyon mwen menm genyen, Gregory Jean Philippe. Alò, petèt se dènyè kesyon n ap pran tou. Alò, se ki eksplikasyon plozib nou genyen, nou kapab bay telespektatè, entènot Radyo Televizyon Karayib yo, lè n konnen ke komisarya li la pou polisye yo e ajan dwanye yo refize yo ladan l. Donk, kòman n konprann, alò se la eksplikasyon an m panse n ap kapab ba nou l, ke se sèlman ajan dwanye yo ki viktim, sèlman ajan dwanye yo ki te refize yo anndan komisarya. Bon, ostilite a deklantche avèk ladwàn, pa avèk lapolis. E donk, polisye yo de kote pa yo, yo jwe wòl, si w vle, entèmedyè la, oubyen wòl de garan dòd la, kote yo oblije pwoteje e dwanye yo e rès popilasyon an. E premye moun ki santi vi yo menase pa rapò a menas ki genyen yo se dwanye yo. E komisarya se yon lye dakèy e pou ladwàn e pou lapopilasyon e pou tout moun a un moman de la durée ki santi yo pa an sekirite. Si se te popilasyon an ki te santi l pa an sekirite oubyen dè eleman anndan popilasyon an, menm si de tout fason nou pa gen sifizaman despas pou nou te ka akeyi 5000 moun, 10 000 moun ki santi yo gon pwoblèm densekirite, men se dwanye yo ki te santi yo te menase e yo te rantre anndan komisarya a. E polisye yo a se moman la te gen pou wòl pwoteje e lavi dwanye yo e rès popilasyon an, paske menm popilasyon an tou te mete tèt li nan sitiyasyon densekirite, pase mwen di w gen de moun ki refijye yo nan mòn la k ap voye wòch, e lè yo voye wòch la yo pa konn sou ki moun li pral tonbe. Yo petèt voye wòch la nan lespri yo, wòch la pral tonbe sou yon dwanye. Alòske se gen dwa rès popilasyon an ki menm viktim de kout wòch ke y ap voye. Katouch ap tire de part et d'autre. Moun k ap tire a gen dwa met nan tèt li l apral atenn yon dwanye, alòske kote dwanye a refijye, pran refij li an, li alabri de katouch. Se nè ke a un moman de la durée kote e popilasyon an anvayi e komisarya pou vin mete dife nan komisarya etsetera. Donk popilasyon an pou kont pa l li t ap kreye ensekirite, men li menm tou li te an sekirite, li te bezwen pwoteje. Donk a se moman la, jan m di w la, lapolis li menm li te jwe wòl garan dòd la pou l te 1 pwoteje tèt li, 2 pwoteje dwanye yo, 3 pwoteje rès popilasyon an. Donk vwala, e jan m di nou an, e zanmi laprès yo, kòmandman lapolis la, dabò, li pran dispozisyon pou pèmèt ke sitiyasyon an retounen o kalm, pou l fè lòt e inite de polis yo vini an ranfò, dabò avèk lapolis de Malpas, avèk Polifront ki fè yon senbyoz avèk polis la, avèk polis lokal la, e pou goumen kont sa kòmandan an sot pale a de krim transnasyonal. E men sitou nou konnen pa rapò a ansanm devenman e ke peyi ap konnen pandan e prèske tout semèn ki pase a, nan kòm li pran nan nivo pli wo leta pou lavi rekòmanse e patikilyèman pou lekòl la ouvri demen maten, enben lapolis la nan nivo pa l e tout wo kòmandman pase dè enstriksyon tankou m te di nou sa pou lekòl la ouvè e non sèlman pou prevni dè zakt de banditism men osi le ka echeyan pou arete tout moun ki ta manifeste volonte pou twouble lapè piblik. Mèsi laprès. Kòm dispozisyon. Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo mande sitwayen nan tout rakwen peyi a, sitou moun k ap viv nan Pòtoprens, vil Okay ak Okap Ayisyen, ki te bloke akoz sitiyasyon tansyon ak latwoublay semèn ki sot pase a. N ap mande yo pou rekòmanse aktivite yo nòmalman jan sa konn fèt la. N ap mande tou tout lidè konsekan yo nan kominote yo, notab yo, tout moun k ap bay lide pou ede popilasyon konprann pi byen sitiyasyon peyi a, pou yo rete tèt frèt epi travay ansanm ak popilasyon an pou kenbe lapè nan kominote yo. Se konsa, n ap ka tabli bon jan chita nan respè youn pou lòt ki dwe pèmèt nou jwenn solisyon pwoblèm yo nan tèt kole ant Ayisyen. Nan sans sa a, Ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo gen gwo tèt chaje devan valè vyolans. Baryè komisarya fèmen epi w ap vole mi komisarya pou al pran moun. Te gen ka gen plis dezòd e m felisite polisye yo ki lè yo wè moun ap vole mi yo pa reyaji. Sa se yon bagay ki pou a felisite ankò pou di polisye yo kouraj. N ap travay nou menm kòm senatè pou nou bay de bon lwa, pou nou ka gen bon ankadreman e nou pral fè de sijesyon tou avèk direktè polis la, avèk minis lajistis la pou yo ka pi mye jere komisarya. Èske pa gen de mezi rapid ki pral pran pou retounen fonksyone dwàn bypass pas Kolonèl la aprè sa k fin pase a? Wi, e m te gentan pale avèk, jiska prezan w ap gade byen, w ap wè yo y ap kontinye asfalte pati lòt lan toujou. Gen dispozisyon k ap pran. Men jiska prezan dwanye yo poko santi yo an sekirite. Se poutèt sa ke w ap gade wè Polifòk nou vin la, n ap pale e DG lapolis la sot pale avèk DG. Enpresyon nou, nou konnen yon jou aprè e sa ki pase sou fwontyè Matisan, kote komisarya a boule epi gen moun ki mouri. Ban nou pwendvi pa w. E pwendvi pa m se ke sa k pase a m deplore l e nou menm kòm senatè nou pral fè devwa pa nou pou n make sure ke nou bay popilasyon an e sèvis adekwa. Paske se mank de sèvis lan, mank dòd ki fè ke sa rive. E m ta swete ke sa k rive a son nou deplore l paske ou imajine w yon moun ap pase avèk yon machin. Epi machin nan gon bagay ladan, epi polis e dwanye an petèt pa metriz li tire mal, olye l tire l nan pye, li tire l mal, li mouri menm lè a, nou deplore sa tou. Men men menm, m deplore. E tankou m te di nou se byen malere ke sa rive. E la, si gen de koreksyon pou fèt, petèt y ap fè de koreksyon. Men Leta est toujours présent. Se vre ke n ap lite kont la kontrebann e le fèt, m ap pwofite salye ajan sa yo, egalman direktè dwàn nan ki pran de mezi, wi, efektivman, pou nou lite kont sa. Men fòk m di ke se pa yon bagay ki, se pa yon egzèsis ki fasil pou du jour au lendemain pou chanje bagay yo. Se au fur et à mesure ke n ap pran de dispozisyon pou yo chanje. E m panse ke e ladwàn egalman, non sèlman pa, se pa non sèlman sou Malpas, men sou tout zòn fwontalyè la, gen de dispozisyon k ap pran pou bagay sa yo pa rive e pou efektivman nou kontwole fwontyè la, non sèlman pou machandiz yo epi pou zam, pou tout kalite bagay pa rantre tou nan peyi a. Mèsi. Dezyèm kesyon. Mwen se Anne Marguerite, m ap travay pou Télévision Nationale d'Haïti. Donk, di nou, Mesye le Ministre, pèt yo, kòman dwàn nan ye, èske l gen pati ki brile ladan l, komisarya, eksplike nou kòman pèt yo ye. Dega materyèl yo. Alò, pou dega materyèl yo, e efektivman, komisarya a, e li te brile, efektivman, li brile antyèman. Men, e dwàn nan sakaje, men li pa brile. Donk, se dwàn nan kote, e jisteman, ajan imigrasyon yo prale la kounye an la, se la yo pral travay. Se lapolis ranfòse yo, e m panse ke aktivite yo ap reprann. Pèt an vi imèn yo, tankou m te di toutalè a, se 3 ajan dwanye ke jij de pè e resanse, avèk 2 sivil ki pèdi lavi yo. Men, e parètil, gen yon katriyèm ajan dwanye ki te kouri, e lè l te gen dife sou li an, li te kouri al lage tèt li nan lak lan, men jiskaprezan, yo poko jwenn li, donk nou poko ka di ke efektivman nou jwenn 4 pèt an vi imèn, men pou le kounye, pou le moman e prezan, D'après le rapport du juge de paix, se 3 agents douaniers et 2 civils ki pèdi lavi yo. Dènyè kesyon. Guervens Ricardo Jean-Jacques, Radio Télé Kiskeya. E minis de l'Intérieur, ou pale de vyolans ki pran fòm batay geriya. E kisa w ka di nou sou yon seri moun ki, bon m di moun ki gen inifòm lapolis sou yo, a zam fann fwa nan men yo, ki ap sikile. Epi, lè n gade, lè nou konsidere kantite moun ki mouri nan dènye mouvman ki fèt yo, se nan tèt yo yo mouri, yo pran bal. E yon lòt kesyon byen rapidman, nou konnen gon kò e polis fwontalyè, e kote kote kò sa? Epi pou demen, nou di tout moun pran lari, men kisa ki ap fèt si lè moun yo pran lari yo wè yo pa ka jwenn machin? Alò, se 3 volè. Premye volè a se kisa l te ye? Gon seri de moun ki gen inifòm lapolis sou yo, zam fann fwa nan men yo, piske w pale de batay a geriya, èske Ayiti te an gè? Lè nou gade gon seri de moun, gon seri de kò ki nan lari an avèk zam fann fwa nan men yo, e gen plizyè manifestan ki mouri, se nan tèt. Premyè kesyon. Premye volè nan kesyon an. Alò, lè n pale de moun ki gen inifòm lapolis, ki gen zam fann fwa. Bon, sa, m pa konnen ki kote l sòti, paske m pa janm konnen ke gen moun ki gen inifòm lapolis, ki gen zam fann fwa. Si gen moun ki gen inifòm, ki gen zam fann fwa nan men yo, sa se de moun ke yo dwe rechèche. Or, lapolis, jiskaprezan, m konnen ap fè on travay remakab e m garanti w si te gen moun ki pa fè pati de lapolis la ki gen zam fann fwa nan men yo, se si ke lapolis t ap gentan met men nan kòlèt moun sa yo e mete yo nan prizon. Dezyèm volè kesyon an se te kwa? Kò polis fwontalyè lan nou konnen ki te mete kanpe. Polifront toujou la e nan, pa egzanp, sou fwontyè Beladè yo prezan e Malpas tou egalman yo la. E se posib ke petèt yo pa t gentan rive lè sa a, men polis kò la egziste e l ap travay. Wi, dènye volè. Pou les dispositions qui sont prises demain, se toujou menm dispozisyon ke lapolis toujou pran yo. L ap asire vrèman ke sekirite moun yo priz an chaj, ke sekirite moun yo asire, e l ap asire l tou egalman ke lè machin yo sòti demen, ke lapolis prezan sou tout artè yo, tankou l toujou prezan sou tout kote l pase yo. M pa konn si n te remake e dènye evenman sa yo ki sot pase a la, lapolis te prezan, toujou prezan, e avan yè maten, e pandan ke tout te wo eta majò lapolis lan te nan lari e n te ka reprezante prezans lapolis anpil egalman. Donk se pou asire jisteman ke e pou moun yo ka pran lari nòmalman. Donk dispozisyon yo pran e lapolis ap akonpaye moun yo, lapolis ap devan tout lekòl pou asire sekirite. Donk il n'est que vrèman ke nou di ke moun yo pou yo al vake a okipasyon yo nòmalman, pou yo timoun yo reprann chemen lekòl yo nòmalman e ke moun ki pral tante oubyen ki pral eseye mete latwoublaj pandan nan nwit la oubyen demen maten nan peyi a, moun sa yo, lapolis p ap jwe avè yo e lapolis pral arete yo, l ap mennen yo lajistis pou yo jije kòmsadwa. N ap di yon gran mèsi ak biwo egzekitif Pati Konstwi Lavi, PKL, ki fè chwa de nou pou n pote mesaj ak vizyon pati a bay popilasyon an. Nou konnen tach la p ap fasil. Se poutèt sa, n ap mande kolaborasyon tout laprès. N ap pwofite felisite medya ki prezan nan premye konferans pou laprès pati an. Sa pwouve ke nou fè pati medya demokratik ki gen anndan peyi a. Medya ki bay tout moun pale. Medya ki pa kontante sèlman nan vwa ki gen plis pase 20 a 30 lane k ap di menm pawòl e k ap pwone menm diskou ke nou tout konnen yo. Yon sèvo nasyonal, yon mantal nèf, n ap konstwi lavni. Mèsi. Vwala, e mèsi premye pòtpawòl la, Nixon Donatien, ki ofisyèlman demare jodi an atravè ti mesaj tou kout sa a. Tou kout ki sanble an tèm de tan ak deklarasyon Prezidan Jovenel Moïse te sot fè lòt jou la a nan sousi pou l voye yon siyal pou li di, an dotre tèm, li pa demisyone, li la. Tou kout, pou li te yon fason pou l di li mandate Premye Minis Jean Henry Céant pou antre nan yon dyalòg pwofon ak tout sektè anndan peyi an. Tou kout petèt pou l di ke li anvizaje chanje konpòtman l pou l kreye plis ouvèti bay lòt moun k anndan pouvwa ansanm avè l pou ke se pa li menm sèlman ki devan k ap fè tout bagay, men tou kout tou pou l pa t site non pèsonn ki nan anviwònman l pou l di li kòmanse pran konsyans ke anviwònman l pa twò bon e se sa k anpeche l ateri bò kote ansanm de moun ki te akonpaye l pou l rive kote li an. Si se sa l ye, Se nan sans sa maten an, nou deside prezante premyè konferans de près nou paske nou gen enpresyon prezidan de la repiblik lan kòmanse pran konsyans e kòmanse gen konfyans nan tèt li nan sans ke anpil moun ta renmen peyi an ale. E se pou sa maten an, nou vle dabò, pa rapò a konjonkti peyi an, di kòman pati konstwi lavi wè l. Natirèlman, pa gen peyi san popilasyon, priyorite a ta dwe popilasyon an, men malerezman popilasyon an nan soufrans jiskaprezan, avèk byen si asyèt li nan men l, ki toujou vid, bous li sot nan pòch li kenbe nan men l pou l montre ke l vid, sètadi pou l di prezidan atansyon, pwomès ou yo poko ateri reyèlman jan w te pwomèt yo a. Notamman le sektè demokratik popilè ki pwofite de rezilta negatif sa, de ensatisfaksyon popilasyon an pou l pran lari, pou l revandike nan non popilasyon an, men pou li menm tou fè revandikasyon pa l pase, e se de bòn gè, e se nòmal, piske popilasyon an pa rive pran pouvwa, men yo menm yo rive pran pouvwa, donk yo gen enterè eksplwate les faiblesses du pouvoir en place pou ke yo prepare les projets, les prochaines élections. Si sousi demokratik la nan tèt yo, paske se sèlman nan eleksyon moun dwe prepare pou pran pouvwa. Donk, nan sans sa a, sektè popilè demokratik lan kòm se li menm ki prezante tèt li kòm potansyèl opozisyon politik, menm si de lòt pati tankou de ansyen ki la yo pa twò entèvni e pa danse kole dirèkteman nan zye tout moun ak sektè demokratik popilè an, enben sektè demokratik popilè an, li pwofite de sa, li pral reveye l nan pran woulib sou de jenn gason ak de jenn fanm ki fè pati de popilasyon an, ki fè pati de sosyete sivil lan, ki rele tèt yo Petro Challenger, dayè ke nou pwofite salye la, yo gen anpil kouraj pou yo montre yo se de vrè sosyològ, paske lè moun deside pale nan politik, antre nan politik nan peyi Dayiti, ke w se fanm, ke w se gason, yo konsidere w kòm vwayou, delenkan, vagabon, se kòm si w anvi al fè lajan, w anvi al piye tou, w anvi al regle zafè pa w, men an menm tan moun k ap di sa yo reve Ayiti chanje. Ò, Ayiti pa ka chanje san politik, san pati politik yo. E 100 moun nan tèt pati politik yo ki pou fè politik. E se sa k fè, lè Petro Challenger ki ranmase kòz Petro Caribe an nan chèche enfòmasyon sou redisyon de kont pou konn kote lajan Petro Caribe a fè, yo fon grenn erè. Se ke pandan y ap fè l la, yo di tèt yo kòm sitwayen sitwayèn, yo pa nan politik. Kòm sitwayen sitwayèn, nou pa nan zafè politik. Kòm sitwayen sitwayèn, kesyon lajan Petro Caribe a pa gen anyen a wè ak politik, poutan se lajan ki te destine pou envesti nan zafè sosyal, pou transfòme lavi pèp ayisyen an. Yo fè yon sèl erè nan pran lari fè revandikasyon, men san òganize yo yerachikman. Mouvman an pa gen lidèchip. Yo fè yon grenn erè paske yo pa dakò pèsonn wè vizaj yo pou di, men mwen kòm responsab, men mwen kòm pòtpawòl, men mwen. La, ou prèske ap tonbe nan anachi, ou nan dezòganizasyon, yon vrè mouvman, yon vrè revandikasyon, yon revandikasyon ki jis, men òganizasyon ki vle mennen l lan pa òganize yo, yo pa vle prezante tèt yo, yo pa vle asime yo. E se imatirite sa a ki gen nan mitan sektè politik tradisyonèl lan. Se imatirite sa a, malerezman, le pouvwa an plas viktim de li. E se imatirite sa a ke jenn gason, jenn fanm Petro Challenger yo fè mont, ki fè yo tonbe nan pyèj ki pral pèmèt ke opozisyon politik ki rele tèt li sektè popilè, ki pretann li demokratik lan pral pran yon woulib. Men yon woulib entèlijan, men yon woulib de bòn gè ki pral an koma pou yo reveye yo jounen jodi an e ki pral jwenn privilèj ke laprès pa gen lechwa, menm si laprès la gen de pwendvi ke yo p ap regle anyen serye, men li pa gen lechwa ke ba yo pale, paske se laprès y ap fè pawòl pou tout moun. Yo kreye latwoublay, e latwoublay sa t ap pèmèt ke pouvwa a pa fini jan l te dwe fini pou pase pouvwa a yon lòt gwoup prezidan demokratikman nan kad altènans demokratik. Enben, sa vle di ke prezidan an blije remèt pouvwa a bay prezidan Privert nan kad yon tranzisyon demokratik, eleksyon twazyèm degre, bagay nan ansyen tan, ki pral pèmèt nèg banboche. Avanyè la, sa pa gen dezan, te gen yon pouvwa tranzisyon. E se te menm nèg sa yo ki te gen pouvwa tranzisyon an nan men yo. Yo tèlman pa atann yo, sa k fè kòb, sa k pa fè kòb, bagay la gate, kiyès ki pral gen pouvwa nan eleksyon ankò? Se yon pwòch prezidan Martelly, sa vle di nèg yo pran de veritab souflèt paske yo pa òganize yo. Se prezidan Jovenel ki te nan sektè prive, ki pa t veritableman nan politik, nan pati politik, se li k pral benefisye de pouvwa. Ankò yon fwa, yon gwo souflèt, nèg yo pèdi, e nèg yo pa t menm dakò enstalasyon prezidan an. Anpil akizasyon, anpil moun te panse envestiti pa t ap ka fèt, envestiti rive fèt, e nèg yo fè bak, laprès vag sou yo, e prezidan an pral benefisye de ti tan de repi sa a. Ki pa t long! Malerezman, chwa de yon premye minis ki pa konpetan, ki pa reponn a konjonkti lan, pral afebli prezidan an avèk yon seri de moun ki nan bòd phtk k konpòte tèt yo malerezman an gang, gang kont prezidan Jovenel Moïse paske yo pa t vle l. Pi devan yo vin reziye yo avè l paske se sèl li ki te ka pèmèt yo pran pouvwa a avèk etikèt nèg bannann, enben l pran pouvwa a, enben ni opozisyon anfas misye, ni moun nan tèt phtk anfas misye. E se Harrison Ernest k ap pale la, l konn sa l ap di a, li te nan mitan yo tout. E yon pakèt blofè nan anviwon prezidan an. Nou rekonèt prezidan an trè fèb, li pa t ka louvri vwa l pou l denonse moun ki bò kote l yo, l oblije fè silans, l oblije pran pòz li gen kontwòl tout bagay, men e pa vre. Donk jodi an, prezidan an, tout moun wè w, tout moun konprann ou, e se sa k fè jodi an, nou, o nivo de pati Konstwi Lavi, nou di ke nou opoze a jan prezidan Jovenel Moïse ap mennen peyi a, ap mennen pouvwa, men nou rekonèt li de bòn fwa. Nou rekonèt li de bòn entansyon, dayè se yon nèg ki sot nan peyizànri, kontrèman avè m. Donk nou rekonèt ke li gen volonte. Dayè, si gen yon moun ki ta sipoze mande depa prezidan Jovenel Moïse, se ta mwen menm, paske m te travay nan biwo l avè l, paske m te fè kanpay li avè l. Dayè, se li ki te pèmèt ke m pral monte nan bòd phtk al kontinye ede l. Men tout moun wè, dezan aprè, m pa nan anyen, e m pa janm monte plenyen, e m pa pran lari kont li, e jiska jodi an m pa fè l, paske m gen yon pwofesyon. E sa k fè m konprann nèg ki vire tounen nan lari ap mande depa prezidan yo wi. Paske lè m gen yon pwofesyon, m gen bagay pou m fè, m gen travay pou m fè, m gen ti kòb pou m touche, m gen yon fanmi, m gen zanmi, fò m respekte zanmi m, m pa ka fè nenpòtekwa nenpòtekwa. Donk politik pa pwofesyon m. Donk sa pran tan m. Mentnan, nan opozisyon politik lan, ou gen yon pakèt nèg ak yon seri de fanm ki kòmanse swiv yo, ki sanble pa gen pwofesyon, se yon sèl bagay ki pwofesyon yo, se politik, se ladan pou yo fè kòb. Se sa fè m konprann yo. Lè w fè 5 an deyò, ou fè 10 an deyò, ou pral fè 15 an deyò, se nan politik pou w pral fè yon ti kòb, ou pa fè kòb, ou nan mizè, pitit ou pa ka al lekòl, madanm ou nan pwoblèm, sitou lè w t ap viv byen avan. Dayè fò n konprann nèg opozisyon politik yo. Paske yo nan mizè e yo fas a yon sitiyasyon pou yo fè yon lòt 52 yo ankò. Nou konprann yo. M envite prezidan Jovenel Moïse konprann yo. M envite popilasyon an konprann yo. Men m envite yo tou a konprann tèt yo pou yo fè menm jan avè m. Redi, priyorize peyi an. Reziste, mennen yon batay sou baz verite e non sou baz manti. Sispann fè manti. Sispann mande mete lwil nan lari pou machin ka glise pou anpil moun mouri menm jan sa fèt nan Dèlma 75. Sispann ap mande moun pran zam, pran baton, pran manchèt. Sispann itilize de medya ki ta ka itil peyi an. Sispann itilize de jèn jounalis ki ta ka itil peyi an pou regle zafè pa n. Sispann mete zye w sou 3 zan manda yon prezidan de la repiblik ki ret 3 zan manda epi w mande ba w 3 zan an pou ou menm pou fè tranzisyon epi w parèt a yon pwojè de sosyete byen fèt, m bat bravo pou yo. Si w ap tande, si w ap tande sa k nan pwopozisyon an se yon veritab pwojè de sosyete, yon bagay byen fèt. Yon bagay si w pran pouvwa atravè lèzeleksyon w ap aplike l, sa ap mennen peyi an nan de bon chemen. Enben jisteman, pwopozisyon sa a, m panse ke opozisyon politik lan, li ta ka chita avèk chèf de gouvèneman ke prezidan an bay manda pou negosye, pou fè de pwopozisyon pou pèmèt ke jisteman yo kapab rive aplike yo avèk jisteman yon chanjman o nivo de kabinè ministeryèl lan, yon chanjman total an pwofondè pou ke gon gouvènman d'inyon nasyonal. Lè an atandan, n ape di a prezidan Jovenel Moïse pou li fè yon bak, pou l mè chita nan biwo l, pou l pèmè pou l mè ap sipèvize, kowòdone, pou l mè pale le pli souvan a chèf de gouvèneman l lan. Se chèf de gouvèneman l lan k ap bay ekip li rapò, pou l pèmèt ke se premye minis Jean Henry Ceant yo wè adwat agoch k ap kouri nan lari an, k ap rankontre moun, pale a moun, diskite a moun. Pou l pèmèt ke se premye minis Jean Henry Ceant ki pral mache chita pale ak tout sektè anndan peyi an. Pou pèmèt tout moun wè se Jean Henry Ceant ki premye minis tout bon vre. Pou pèmèt Jean Henry Ceant gon lòt kabinè ministeryèl tou nèf an pwofondè avèk moun nan tout kalte sektè, ki se nan sektè demokratik popilè, ki se nan sektè politik lan lòt pati ki pa rejwenn sektè demokratik popilè an, kit se nan sektè prive, kit se nan òganizasyon, asosyasyon, kit se nan tout domèn sosyo-pwofesyonèl ki gen anndan peyi an, konsa w a bay peyi a chans pou l retwouve lapè, pou ke tout moun patisipe pou n ale nan yon chemen komen. Nan sans sa a, n ape di, li enpòtan pou ke pandan sa ap fèt lan, pou pati Konstwi Lavi kontinye travay l ap fè a. Depi 3 semèn, nou antre an konsiltasyon avèk divès òganizasyon sosyal, avèk pati politik. Dayè, nou deja chita pale avèk yon pati politik ke nou wè ki gen menm koulè drapo avè n, nwa e wouj, ki konprann ke nou menm se yon pèp nwa, nou pa ka trayi koulè nou, e ki konprann pèp sa a, de peryòd esklavaj avan 1804, an pasan pa premye janvye 1804, nou elimine endepandans, premye peyi ki enpoze kesyon batay pou dwa moun nan, ki bay tout pèp nwa atravè toupatou liy pou yo batay kont lesklavaj, ki bay san l, e malerezman 214 an aprè, nou oblije kontinye bay san nou, koulè wouj lan, ke nou p ap janm rayi e trayi, enben, nou deja chita pati politik sa a ki dakò rejwenn nou, e nou gen plizyè lòt òganizasyon sosyal ki rejwenn nou, e se pou sa nou pwofite lanse apèl bay plizyè dirijan òganizasyon sosyal, òganizasyon politik ki la ak lòt pati politik k ap koute entèvansyon n yo pa le byè de medya k la yo, n ap mache jwenn yo, si yo vle yo ka mache jwenn nou tou, paske nou pral konstwi sa n rele le sektè demokratik modèn ayisyen. Nouvèl Télé.